Revolisyon ke nèg sa yo p ap regle anyen ki serye nan moman. Bonjou, bonswa, sa depann lè ou gen pou wè videyo sa. Ok? E nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou, ki se yon tutorial. Yon tutorial ou kapab, kòman pou kapab kache nonb de abone ou gen sou chanèl YouTube ou. Konprann? Paske gen anpil moun ki gen pwoblèm, ki gen difikilte pou yo kapab, pou yo kache abone yo. E paske gen moun ki di yo, y ap bezwen yon aplikasyon, yon aplikasyon sesi, yon aplikasyon sela. E nou vini avèk solisyon an. IGTFC vini avèk solisyon an. IGTFC di nou, ou pa bezwen okenn aplikasyon pou kapab kache nonb de abone ou genyen an, swa de moun wè l. Ok? Avan nou kòmanse, avan nou kontinye nan seri tutorial la, nou, n ap di chak grenn moun ki sou chanèl la deja, mèsi paske ou rann nou chak jou ap panse pou ou, pou nou kapab vini avèk de videyo ki nouvo, ki nouvo pou ou. E chak grenn moun tou ki nouvo sou chanèl YouTube nou an, e ki pa t ko abone, n ap di moun yo pa neglije fè sa, menm ke ou pa gen chanèl YouTube, e sa ap itil ou, l ap itil yon zanmi w. N ap di moun yo, pa kenbe videyo pou ou sèl, pataje videyo avèk yon lòt zanmi ki ta renmen kache abone li genyen yo. Epi tou, n ap di nou, n ap kontinye vin avèk de ti videyo k ap itil ou sou telefòn Android ou, sou tout telefòn, e si w ta gen difikilte avèk telefòn ou, n ap vin avèk videyo sa yo pou ou. Men pou videyo sa yo pou jwenn yo, fòk ou abone avèk chanèl la. Chak videyo nou lage, ou menm w ap gen posiblite pou kapab jwenn videyo sa yo. Ebyen, san nou pa pran tan, n ap jis antre nan seri tutorial la pou kapab kache abone yo, swiv avè nou. Ok, pou nou kapab kontinye, n ap peze, n ap antre dirèkteman nan Chrome. Ok, kounye a lè nou fin antre nan Chrome, l ap parèt konsa dirèkteman. Ok, l ap parèt konsa. Lè l fin parèt konsa, kisa n ap fè? N ap, nan barre de recherche sa a, ou menm ki potko gen YouTube nan liy sa yo, ou ta sipoze ekri youtube.com la. YouTube, w ap klike sou li. Apre sa, w ap ekri youtube.com. Piske mwen menm, mwen deja genyen deja, m pa bezwen fè kòve, m ap sèlman klike sou YouTube mwen. Mwen sèlman klike sou YouTube mwen an. Ou menm tou, si w te gentan gen YouTube la la deja, ou p ap menm bezwen ale nan ekri YouTube, klike sou li. Li la deja ouvè, kounye a la, li ba w espas kote ou kapab voye telefòn nan sou vèsyon òdinatè. E pou fè sa m ap di w fè a la, fòk ou kapab voye telefòn nan sou vèsyon pou òdinatè. E pou voye telefòn nan sou vèsyon òdinatè, kisa w ap bezwen fè? Fòk ou kapab peze 3 ti pwen ou wè ki anlè a la, nan kwen an la. 3 ti pwen sa yo, ou bezwen peze yo pou kapab voye telefòn nan sou vèsyon pou òdinatè. La, la m klike sou li la. La, li ba nou kote nou kapab voye telefòn nan sou vèsyon pou òdinatè. Ok? La, m pral klike la pou m kapab voye telefòn nan sou vèsyon pou òdinatè. Ok? La, telefòn nan gentan la sou vèsyon pou òdinatè. L ap mache. Kite l mache. E n ap di chak grenn moun yo, ede nou grandi chanèl la. Pataje videyo yo. Pataje videyo yo bay yon zanmi w, yon fanmi w ki gen difikilte sou telefòn li. E menm ke li poko jwenn videyo kapab ede l li menm, men l ap jwenn, di l abone, e n ap gen posiblite pou nou kapab vini avèk de nouvo videyo k ap itil li. Ok. Lè nou fini, lè nou fin voye telefòn nan sou vèsyon òdinatè, l ap vini konsa. Kounye a la, kisa w pral fè kounye a la? Piske chanèl sa pa gen pwofil sou li, ok, nou ka wè l, li pa gen pwofil, men li gen yon sen ladan l. N ap senpleman peze sou pwofil C a. La a, nou fin peze l, lè nou fin peze l, l ap parèt konsa. L ap parèt yon tablo konsa. Ou menm, nan tablo sa a, kisa w pral peze nan tablo sa a? W ap peze YouTube Studio. W ap peze YouTube Studio, ok? Nou wè byen? N ap peze YouTube Studio, ok. Kounye a la, lè nou fin peze YouTube Studio, l ap mache. L ap mache. N ap di moun yo, pa neglije abòne, pa neglije like videyo nou yo, pa neglije tou fè kòmantè, di nou ki jan de videyo ou ta renmen. Ok, lè l fin parèt konsa kounye a la, kisa ou menm ou vle, ou dwe fè? Ok, lè l fin parèt konsa, w ap gade anba, anba a, anba bòding sa a, anba a, w ap wè de ti ikon, yon ti ikon anlè, yon ti ikon anba, sa anlè a, ki gen fòm e paramèt la. Ok, w ap klike sou li. Ok, lè w fin klike sou ti ikon ki gen fòm paramèt la, kounye a l ap parèt konsa. Ok, n ap wè nou gen yon gran paramèt ki make anlè a. Ok, ap konnen sa anba a. Apre sa, anba a, n ap wè nan twazyèm nan, n ap wè gen yon ki make chèn. Ebyen, n ap klike sou chèn. Ok, nou klike sou chèn. L ap parèt konsa. Ok, lòske li vin parèt konsa, kounye a ou menm, sa w pral fè kounye a la, ou pral retire ba ble a kote l ye a, w ap mete l sou paramèt avanse. Paramèt avanse, men li. W ap voye l la. M ap retire l la, m ap mete l la. Sou paramèt avanse. Ok. La m voye l sou paramèt avanse. Kounye a la, li ouvè pou mwen posiblite m kapab kache abòne yo. N ap monte. Ok. E piske mwen menm sa a, li gentan kache deja, kounye a la, sa nou pral fè, kote li a la, n ap monte. Ok. Kote li a la, pa egzanp, kote w wè nou make nonb dabone a, depi w wè nou koche l, la nou koche l. Sa vle di, moun gen posiblite pou yo wè nonb de abòne ou genyen yo. Lè w wè fich sa a, nonb de abòne a, li koche. Moun nan gen posiblite pou yo kapab wè konbyen abòne ou genyen. Lè w wè l konsa, ou menm sa w fè, ou vini, ou dekoche l. Ou dekoche l, li ret lib konsa. Ok, apre sa, ou moute. Trè byen, mwen piske sa menm te gentan kache abòne yo, la. Se sa la. Mwen mete l. Ok, la, lè n fin dekoche anba a, sa tou fòk nou dekoche l, pou nou voye l kote l te ye a. Ok, n ap voye l nan redefine cette chaîne. Ok, n ap voye l nan redefine cette chaîne. Nou klike sou li. Ok, la kounye a la, lè nou fin fè sa, kounye a, piske chanèl sa te gentan kache abòne yo, li ta sipoze parèt, lè w fin kache abòne yo, gen yon kote ki make anrejistreman. Anrejistreman an, li nan liy nan la, anba a la, ok. La nou wè li tou blanch paske chanèl la te gentan kache deja. Ok. Lè w wè ou pral dezaktive, pa egzanp, ou kapab fè moun wè nonb de abòne w genyen yo. Pa egzanp la, m koche, m koche l. Si m vle moun wè yo, m sipoze, lè m fini, m sipoze anrejistre l. Ok. Nou wè l make la anrejistre tou ble. Ok. Piske mwen pa vle moun wè yo, pa egzanp la, m pa vle moun wè yo, m dekoche, m dekoche. Kounye a la, m ap tounen. M ap tounen. Kounye a la, moun pa gen aksè pou yo wè nonb de abòne nou genyen yo la. Ok? Moun pa gen aksè pou yo wè nonb de abòne. Kounye a la, n ap tounen nèt, ale nèt, ale nèt. Ok. Kounye a la, n ap tounen, nou al sou YouTube. Nou al sou YouTube, pou nou kapab wè èske abòne yo ap monte. Ok. Kòm moun sa menm menm, li pa gen videyo sou chanèl la. Mwen Chris. Nèg palmantè sa yo pa regle anyen serye. Se koupe tèt yo pou lòt k ap vini yo pou yo pran leson. GM Production, respekte. Fò ti pasyans. Dynasty Haiti. Revolisyon ke nèg sa yo pa regle anyen ki serye nan moman. Ok. Kòm sa pa pèsonalize, li pa parèt. Li pa parèt, men abòne yo gentan kache la. Ok? Abòne yo gentan kache la. Kounye a la, gen moun k ap di, lè abòne yo fin kache, kòman mwen menm m ap ka wè abòne sa yo. Li fasil pou wè abòne yo. Kounye a la ou menm w ap monte sou Chrome ankò. Pou kapab wè nonb de abòne yo. Ou ap sou Chrome ankò. Nan tounen nèt. Pou kapab al sou Chrome, w ap peze abòne a. Menm jan, se kòmsi w ap fè menm jan ankò. Menm jan, w ap ekri youtube.com. Apre sa, pou al menm kote a m ap di w la. Trè fasil. Ok? Kounye a la, lè w rive la kounye a la, l ap ba w pwofil la. Pwofil pa w la, w ap klike sou li. Ok? Kounye a la, w ap klike sou, comment dirais-je, sou votre chaîne. Kounye a la, l ap parèt konsa. Ok? Kounye a la, l ap parèt konsa kounye a la, w ap peze YouTube Studio ankò. L ap vin ba ou abòne a ou gen ki kache a. Kòm moun sa pa gen abòne, li gen 0, ok. Kounye a w ap wè 0, 0, 0 abòne. Ok? 0 abòne. Men, si pa egzanp, telefòn sa, chèn sa te gentan pèsonalize, e moun t ap kapab wè èske moun sa gen abòne oubyen èske li pa genyen. Ok? Kòm nou fini la, ebyen, n ap tounen sou lòt videyo kote n ap kapab montre w, n ap di moun nou tou, ekri yon kòmantè, di nou ki jan de videyo ou ta renmen pou nou pote pou ou. Ok? Di nou ki jan de videyo ou ta renmen pote pou ou, nou menm nou p ap neglije w. Ok? Dènye ti videyo nou konnen k ap itil ou sou telefòn ou, ti videyo nou konnen ou ka gen posibilite, difikilte avè yo, swa sou chèn YouTube ou, oubyen sou Facebook, oubyen sou telefòn ou Android ou, n ap di w, n ap pote yo pou ou tanzantan. Dakò? Se te yon plezi pou m kapab pote videyo sa pou ou, ki se kòman ou kapab kache nonb de abòne ou genyen yo. Mèsi, se te yon plezi. Tchaw!